Bonjou la fami, kòman nou ye, kòman nou ye? Ban m leve kamera a pou nou wè boul nou te chwazi pou nou, men yo. Nan tout boul sa m te antoure boul sa pou nou. M te di ayayay, m te antoure boul sa 98. Li fè dezyèm lo nan Florida, fè premye lo nan New York. Men loto m te bay yo wi. Epi yo ba w, se yo ba w 889. Na di m sa nou panse, loto sa si nou vire l, èske nou fè l? Ayè 998, 989, 889. Ok, antouka m pa kwè, m pa kwè gen moun ki fè l konsa. Epi nou ka fè l tou. Men li la, nou te ba w 689 ankò. 689. Nèg ban nou 889. M pa kwè gen moun yo gen chans pou yo te vire loto sa konsa. Antouka nou menm nou toujou fè afè nou. Alòt, me 18, me 18 ankò ki te ba fè dezyèm lo ankò. Nou fè bagay. Nou fè bagay timoun. Ok. Ou pa janm pa fè bagay chanèl sa. Ekri nan 829 647 71 78. Premye boul nou maten se 18 la. Mesye, mwa a prèske rive. E yè m pa t konsantre m yè pou m te bay boul nan VIP, m pa t konsantre m yè. Paske m te fè, m pa t sou bay boul nan VIP yè. M pa t sou sa yè. Ok. Mezanmi, moun, n ap gen yon tiraj pou le 21. Pyè kout pran devan. Pyè kout pran devan pou le 21 n ap gen yon tiraj. Men toujou ekri pou patisipe nan VIP nou. 829 647 71 78. 829 647 71 78. Ok, 18, ok. Nou gen premye boul maten an ki se 34. Ey, timoun, si n ap swiv pou m wè boul m t ap goumen avè nou pou li a. 19 sa. Ou wè nèg yo ban nou pa konprann. Yo fin fè m fè dezyèm lo ladan l. Epi yo fè m moute premye lo. E 97 sa ankò, kote l, kote l, kote l. Mwen li pou nou, 97 men li. Men li. Jan m t ap ban nou la. Men li. Ou wè nèg yo fè fon koken avè m. Pa gen pwoblèm ak sa nèg yo fè a. Yo fè m pa gen 97 sa nan Georgia. Pa gen pwoblèm sa nèg yo fè a non. Mwen m ap tire l. Sa ka la ka wè l. Sa ka la ka wè l. M ap tire nan mouda yo. Yo mèt fè bon kòve y ap fè. Ok, apre sa, apre 39 lan gen boul sa n ap gen 50. 50. 50, met kòb nan grenn boul sa timoun. 50, 50, 50, 50. Hey, n ap gen 68. M pa pale anpil non timoun, n ap gen 97 ankò. Fò n bay 97 ankò, 79, fò n bay li ankò. 79 sa, li toujou tonbe ansanm avèk 76. Yo konn bay kou pa konprann. M ap tou ban nou maryaj sa. 79 pa 76. M tou ban nou grenn maryaj sa. Èske nou wè timoun? M tou ban nou grenn maryaj sa. Kenbe 79, 76. Ok. M poko fin bay boul yo non. M poko fin bay boul yo non. Men m tou ban nou grenn maryaj sa. An nou wè. N ap gen 15. Ok. Ok, n ap gen 15. Apre 15, n ap gen boul sa ankò ki se 34. 34. Se yon grenn boul ki fò anpil. Ok, ann kontinye nan faz boul pè pito. Boul pè, n ap gen 55, 55. N ap gen 11. N ap gen 11. Epi n ap gen yon grenn boul pè ankò. Èske n ta sot bay 99? 99 kòm yon boul pè ki byen move. Pa gen 99 66. Men antouka, ok, ann kontinye bay maryaj yo pito. N ap fè maryaj ankò, n ap fè 50, 55 pa 50. 55 pa 50. N ap fè maryaj ankò, n ap fè maryaj, n ap fè 68 pa 36. Yon lòt sipè maryaj. Ok, timoun. E n ap oblije kanpe la, m di zòt babay, n ap wè nan pwochèn videyo.